Wouyy ololoy gade jan lanati bèl mezanmi ala dous sa ta dous sil ta pou nou poun ta ret ladanl nèt. Quelle magnifique idée de l'Ecclésiaste. Écoutez ceci. Quel avantage revient-il à l'homme de toute la peine qu'il se donne sous le soleil? Vanité des vanités, dit l'Ecclésiaste, vanité des vanités, tout est vanité. Ou ta kapab petèt panse ke ou se yon moun espesyal, oubyen ou plis pase lòt akoz yon moso papye ki pa plis ke sa, yon moso papye. E wi zanmi, tanpri, pa pete tèt ou. Ou pa anyen plis pase lòt kreyati Bondye yo. Diplòm kolèj inivèsite w la, sètifika chèf otorite w la, oubyen pakèt papye dola w yo. Si w kapab, tanpri, di mwen, kisa k t ap pase yo si Bondye ta deside kounye a la menm pou l ta voye lèt envitasyon madichon sa a pou ou, n ap pale de viza pou anba tè, avan menm ke w fin tande sa a? Sa kapab fèt nenpòt lè sanzatann. Ou kwè w janm panse a sa? Zanmi, si w te konprann oubyen w te sonje ke nou tout, ou menm an premye, se farin pousyè, se vapè lafimen jwèt, ou kwè w pa t ap dekitizi? Ou kwè w pa t ap vin dous pou w ta respekte, tolere e renmen tout lòt moun sou tè a? Souviens-toi toujours, mon ami, vanité des vanités, tout est vanité. Mezanmi, m pa kwè vrèman gen yon mo ki egziste nan lanati oubyen nan diksyonè oubyen nan kèlkeswa fòm ansiklopedi a pou ta dekri e pentire avèk presizyon pwofondè lajwa ke m santi nan kè m nan moman sa a kounye a la ke mwen gen opòtinite rantre lakay nou ankò pou prezante nou pawòl mantalite nan blennde nimewo 2. Nou te deja wè sijè a ke nou te prezante nan ekran an avan. E nou jwenn li, tankou nou te toujou ap di, n ap pran tout ide yo nan la Sainte Bible. Nou jwenn ide sa a nan liv Ecclésiaste chapitre premye vèsè 2, kote li di, Vanité des vanités, vanité des vanités, dit l'Ecclésiaste, tout est vanité. Sa se yon gwo koze, mezanmi. Sa Eklezyas ap rele vanite la a, se bagay sa yo ke prèske tout lèzòm ap goumen pou yo. Non sèlman y ap goumen pou yo, yo dispoze tou pou yo detwi, yo dispoze pou yo kraze brize, yo dispoze fè vyolans san mezi, e n ap pale de grenn moun, n ap pale de ti otorite piti, gwo otorite melajè, e n ap pale tou de gwo gwo nasyon. Yo tout lage kò yo nan vyolans sa yo pou twa grenn bagay materyèl sa yo k ap detwi lemonn. N ap pale de lajan, de konesans entèlektyèl, epi otorite. E lè w tande Eklezyas rele bagay sa yo vanite a, si nou t ap tradui mo vanite sa a nan bèl lang pa nou an, kreyòl, vanite a, mezanmi, li vle di rans, li vle di tenten. Vwala ke Eklezyas rele lajan, lajan n konnen an, wi, li rele lotorite, otorite n konnen an, konesans entèlektyèl nou konnen an, li rele tou le twa bagay sa yo rans, tenten. E pou nou kapab rantre nan fon nannan kesyon sa a. Rezon ki fè kamarad la rele bagay sa yo tenten, se paske gon konparezon l ap fè la. L ap konpare yo, bagay sa yo ke nou vin jwenn sou latè, nou pa t fèt avèk yo, l ap konpare yo avèk nou menm, èt imen, moun ke Bondye fè nan imaj li. Bondye fè nou pou nou kapab on ti jan, nou di, sanble avèk li. Eklezyas ap konpare nou menm kòm òm avèk tenten sa yo, rans sa yo. Mezanmi, m pa konnen si nou jamè obsève trè, trè, trè byen, oubyen fè fòm refleksyon sa a, pou nou wè ke lè lèzòm ap touye, kraze brize, fè jalouzi, fè konplo, koudeta, bay, voye, lage gwo pye sou moun, fè moun tounen zonbi, fè moun tounen zandoli, fè moun tounen cheval, avèk kochon, chyen, kèlkeswa sa yo di yo konn fè yo, tout bagay sa yo, mezanmi, tout destriksyon sa yo, tout vyolans sa yo, se sèlman pou twa bagay sa yo, se pou lajan, se pou konesans entèlektyèl, epi avèk lotorite. Lèzòm dispoze detwi. E sa Eklezyas ap di nou la, se ke lè w konpare yon òm avèk pakèt valè, mezanmi, ke nou genyen, m pa konnen, gen anpil nan nou ki gen dwa pa janm peze vrèman sou kantite valè sa ke yon èt imen, oubyen petèt nou kite kèk lòt moun ki petèt pa fin moun nèt, anpeche ke nou menm nou vin jwi de valè sa ke nou genyen an, nou kapab petèt pa janm fè refleksyon sa pou nou wè ke nou plis enpòtan ke lajan, nou plis enpòtan ke konesans entèlektyèl, nou gen plis kapasite ke faktè otorite sa. E kite m di nou byen, mezanmi, gen sèlman de gwo rezon ki fè Eklezyas kapab fè gwosè deklarasyon sa a pou l di ke bagay sa yo se tenten, se rans. E avan nou rive nan de rezon sa yo, mwen gen yon ti obsèvasyon ke mwen menm mwen fè, m fè li trè souvan, mwen pa jamè arive konprann, mezanmi. Gen yon seri de moun ke w rankontre yon seri de kote. M poze tèt mwen kesyon, m ap mande, nan ki flea market moun sa t ale? Oubyen nan ki kalite magazen ke l te rantre pou l te jwenn ponp spesyal sa a ki fè moun lan l ap gonfle, l ap pouse, li prèske pete pouf! Tèlman moun lan santi ke li ozanj, li pa yon moun nòmal, li vle fè tout lòt moun wè ke li menm se yon èt spesyal, m pa konnen si se yon ekstraterès, èske l kapab imajine ke li menm li soti nan Mars oubyen nan lalin oubyen nan nenpòt lòt planèt yo, nan nenpòt, m pa konnen si moun konn fèt nan zetwal yo tou anlè a. W ap gade moun nan e ou gen enpresyon vrèman ke genlè moun sa te soti nan yon jaden leven, ou konnen leven bagay yo itilize pou yo mete nan pat pou fè pat la vin gonfle pou l tounen pen an, yon ti bagay byen plat yo pran epi annik mete leven epi lè w gade w wè bagay la pouf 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 epi l vin men gwosè. Gon seri de moun ke w ap gade yon seri de kote, ou gen enpresyon vrèman ke moun sa a, li te pase nan yon bagay leven, oubyen gon ponp, yon moun te fè l kado, oubyen l te achte li menm pou l ap gonfle tèt li, sèlman akoz ke moun nan gon ti moso lajan ke m pa konnen, li panse lajan sa a fè de li menm yon bondye, oubyen li t al lekòl, m pa konnen kantite lekòl ke l te kapab pase a, epi l pretann ke Ben se sèl li menm ki sipoze anwo tab la, anlè pou tout lòt moun anba, anba tab la menm, pou l ap gade moun sa yo avèk remote control, oubyen tou moun lan kapab gen yon otorite, epi li kwè ke otorite sa a ke Bondye kapab ba li pou l ranje, pou l òganize, pou l fè bagay yo vin dwat, pou tout lòt moun kapab pwofite, ben li menm li kwè ke otorite sa a, Li la, se pou l pran tout lòt moun kòm machpye, pou l ap mache sou yo, pou l ap pile zepòl yo, mache sou tèt yo. Se pa de moun ki gen konsa nan lari a, zanmi. Moun ki panse vrèman ke akoz lajan, akoz otorite, oubyen akoz konesans entèlektyèl, de vanite, bagay ki san valè espesyal, vrèman. Yo gen valè, wi. Sètadi, nou pa pral pete tèt nou, mezanmi. Lajan li bon. Avèk lajan, ou kapab achte yon gwo kay, ou kapab achte yon gwo machin, ou kapab achte sesi, ou kapab achte sela, ou kapab fè komès, etsetera. E si w pran otorite, bon, ou w ap òganize bagay, ou la ou an chèf, tout moun ap vin kote ou, sa k ap adore w, sa k ap pran w pou ti Bondye, etsetera. Si w pran lòt la tou, konesans entèlektyèl, gen lè kòmsi konesans entèlektyèl la ta yon bagay yon ti jan espesyal. Men sa Eklezyas vin raple nou la a, e ke mwen menm m ap fè pòtre bagay sa a pou nou, mezanmi, nan pawòl mantalite nan blennde nimewo 2 a, se ke bagay sa yo, se rans yo ye, se tenten, se rizib, pou nou pa kite yo pou y ap fè toubiyon nan tèt nou, epi pou n ap panse ke li nòmal pou n ap mache sou zepòl lòt moun. An nou gade la, mezanmi, pou nou wè de rezon kle sa yo ki fè ke bagay sa yo, lajan, konesans entèlektyèl epi otorite, Eklezyas pran yo kòm rans. Premye rezon an se ke nou pa kapab jwi bagay sa yo vrèman, tout kantite ke yo ye yo, nou pa kapab jwi yo. Donk pa gen rezon pou nou pa sèvi avèk yo pou ranje limanite. Nou te gen dwa tou senpleman imajine yon moun ki genyen 50 milya de dola. Bon, nou pran yon gwo chif la, nou te gen dwa pran nenpòt moun epi nou di 2 milyon dola, pa egzanp. Bon, men nou pran chif sa yo, paske moun sa yo, tout tan yo gen plis lajan, yo reyèlman yon ti jan plis radi, yo plis frekan, yo plis awogan. An nou pran gwo gwo chif sa yo. Ki lè vrèman moun sa ap jamè jwenn tan e plezi e espas pou l jwi gwosè lajan sa? Dayè, moun konsa, yo pa ka manje, yo toujou gon kontwòl y ap fè, yo toujou gon laperèz nan lespri yo. Donk, yo pa kapab jwi lajan, vrèman pa gen okenn mwayen pou yo jwi sa ke yo posede. E dayè, kèlkeswa sa l ye a, tande bagay sa a byen wi, kèlkeswa sa l kapab ye a, si bagay la la kounye a la, ou wè l gen pakèt enpòtans sa ke w ba li a, m garanti w zanmi, sa pa pral pran anpil tan pou w wè ke enpòtans sa a li pa la ankò. Li te kapab se yon kay, li kapab se yon djòb ke w jwenn, ou kontan djòb la, ou chèf, ou anlè, w ap fete, w ap rele depi se moun di w jwenn tèl djòb. Li kapab se yon vwati ke w achte, kèlkeswa sa li ye, ou fè gwo fèt. Men m garanti w fèt sa pa pral dire, paske m pa konnen, depandamman de ka a, gen sitiyasyon kote ke jwisans lan kapab fè 1 an, gen ka se 3 zan, gen ka se 10 zan, men fèt se ke kèlkeswa kantite tan sa pran, ou pral wè bagay sa k ap fane, ti kras pa ti kras, valè a ap prale. Ou kapab se yon bèl moun, ou wè bèl vizaj, ou konn tande yon seri de fi, yo di fi yo kokakola, yo won, yo byen kanpe, e patati, e patata. Men lè w gade byen, apre yon tan, an nou ba li 30 an konsa, 40 an oubyen plis toujou, pli kòmanse ap monte nan vizaj, bouton ap leve, e gen yon seri de bagay k ap vin sou moun nan. Men moun sa ki tanmen kounye a ap achte tout kalite pwodui douko pou l douko tout pati nan kò li, chanje koulè l, chanje sesi, chanje sela, tou senpleman paske jwisans sa ke l te genyen nan kòmansman an, de kò li, de cheve a, de sesi ou de sela nan kò a, li pa gen jwisans sa ankò, men li menm ki fou kounye a la, si se yon fi, li vin fòl. Bon, pa bliye tou ke nou p ap pale franse, men moun nan kounye a la ki vin fou pou l kapab retabli ekla nan kòmansman sa, epi l pa kapab. Li kapab tou se yon kay, li kapab tou se yon kantite lajan. Yon moun ki gen 50 milya de dola pa gen okenn fason vrèman moun nan pral kapab ap jwi de bagay sa a san rete. Gen yon pakèt ladan li k ap tou senpleman rete la kòm dekò. M pa konn si se dekò nan bank oubyen dekò nan kòfrefò, kèlkeswa kote a, pa gen pyès bagay latè ke yon moun kapab jwi pandan yon pakèt tan. Ou te gen dwa pran tou lotorite. Bon, si nou pa fin konprann sa twò byen, tou senpleman panse a de moun tankou Manuel Antonio Noriega nan Panama, nou te gen dwa panse ak Pinochet nan Chili, panse avèk Kadhafi nan Libi, nou te gen dwa menm pran egzanp Duvalier ann Ayiti. Se ke lotorite sa a, li pa pral rete pandan yon pakèt tan. Menm si w santi vrèman ke jan w gade bagay la, ou tèlman santi w kòmsi w ozanj, ou yon bondye, ou pafwa vin kwè ke w kapab rete ap viv 100 tan, 200 zan, 4000 an sou tè sa a. Men non, Menm Labib la di nou se sèlman sa ki plis on ti jan enganm yo ki kapab rive bò zòn 80 yo. Mezanmi, pa jwe avèk bagay serye. Premye rezon an ki fè bagay sa yo se rans e tenten, se ke yo pa pral rete pou anpil tan. Men nou gade dezyèm rezon an, mezanmi. Dezyèm rezon an ki fè ke Eklezyas pran tout vanite de la terre sa yo, lajan yo, otorite yo, konesans entèlektyèl yo, kòm tenten, kòm rans, kòm rizib, se ke n ap kite tout sou latè pou lèzengra. Se pa ti istwa, mezanmi. Ou te gen dwa di, pa egzanp, ke, oke, m gen yon kantite lajan la a, ke m pral fè 40 an ankò sou tè a, m pral fè 110 an ankò sou tè a, m pral fè 120 an ankò, men ki plan ke m genyen pou m al jwi tout bagay sa yo pandan kantite tan sa a ke m pral rete sou tè a. But you get it wrong, it's not gonna happen. There is no way you can foresee or what's gonna happen to you or to anybody else. Ou pa kapab konnen sa k pral pase. Ou kapab di petèt ke ou an trè bòn sante. Men ou pa konnen vrèman, menm si w al tcheke tout kalite gwo doktè de la tè chak jou Bondye mete, ebyen se sèlman Bondye ki konnen a fon vrèman kisa ki andedan ou. Kapab gen yon seri de maladi dwòl k ap fè lago andedan ou. Pa gen tès o monn, pa gen scanner, pa gen MRI, anyen ki kapab wè yo. Se gade w gade w, bop! Epi ou tonbe. Se yon bagay ki tris wi zanmi. Ou kapab pati nenpòt ki lè, tankou nan ti sketch nou te prezante nan kòmansman videyo sa a. On segonn sa pran ou disparèt. Ou pa bezwen malad, ou pa bezwen granmoun, ou pa bezwen gen oken pwoblèm, paske lè Bondye ap siyen, mete so nan papye espesyal sa pou l voye viza sa pou ou, pou l di ke li reklame ou. Kèlkeswa moun ke w ye, zanmi, pa gen absoliman anyen w kapab fè. Dayè, ou p ap menm gen tan pou al prepare pou di w pral fè sesi pou X, Y oubyen Z. Pandan ke w la kounye a la, se moman sa. Paske, dezyèm rezon ki fè vrèman ke otorite, lajan, epi konesans entèlektyèl se rizib, se tenten, se rans, se ke kèlkeswa ekla ke w wè yo kapab genyen, yo kapab disparèt nenpòt ki lè. E pou nou konkli sa la a, sèl bagay nou kapab di w, zanmi, se ke wi, lajan bèl, wi, lotorite avèk konesans entèlektyèl yo itil, men nenpòt ladan yo ke w ta genyen, oubyen si w pa chans ou, m pa konnen, ou te gen dwa gen toulètwa, sèvi avèk yo chak pou amelyore kondisyon lèzòm sur la tè. Si w gen anpil lajan, ou pa kab jwi tout lajan pou kò ou. Eseye pran dispozisyon sa pou kapab dedye enpe nan lajan sa pou ede sò lòt moun sou tè sa ki pa gen absoliman anyen. Si se yon otorite ke w genyen, pwofite nan moman ke w gen otorite sa. Pa bliye otorite a pral disparèt, menm jan avèk nenpòt lòt vanite yo. Pandan ke w genyen l lan zanmi, itilize li pou w kapab ranje tèl kote ki te bloke, ou gen otorite a, debloke. Tèl kote ke te gen yon enjistis k ap detwi, itilize otorite sa a ke w genyen an pou w kapab ranje, pou w kapab konstwi de preferans. Kèlkeswa byen latè ke w genyen, pa kanpe sou li pou w ap fè fèt, pou w ap pran yo kòm dekorasyon, pou w ap pyetine lòt moun, pou w ap pase lòt moun nan tenten, pou w ap di ke ou menm ou pa ret nan tèl katye, ou pa nan rans avèk tèl moun, oubyen entèl pa t sou menm ban lekòl avè w. Pa di betiz konsa. Don't play with fire. Kèlkeswa sa ke w genyen an, itilize l pour ton bien, pour le bien de ton prochain et pour l'humanité tout entière. Ta vle sèlman konkli, zanmi, ke mantalite nou se sèl pwoblèm ke nou menm Ayisyen nou genyen. Se vre ke gen yon pakèt lòt ti difikilte ke n ap rankontre chak jou. An nou di pi gwo blokaj la pou nou menm, se mantalite nou. Li enpòtan ke nou kapab pran tout pakèt vye ide ki yon ti jan dwat e gòch, pou nou pran yo, pase yo nan blendè sa a, yon fason ke pawòl mantalite nan blendè kapab ede nou chanje mantalite a. Nou bezwen òganizasyon, se vre. Nou bezwen devlòpman. Nou bezwen ke peyi nou an kapab pwogrese. Premye etap la, se nan chanje mantalite. Men pou ki rezon nou vini avèk pawòl mantalite nan blende ke m swete ke w ap kontinye gade, jwi e pratike. Mèsi zanmi dèske w te tande nou. E a la pwochèn.